Gang, gang. Yo, yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Yo, what up, gang? Ou konn sa l ye deja, n poze n nan Jack TV. You already know. Sa k ap fèt menm? Yo, nou la, nou parèt la aswè a, nou tounen la avèk fanatik yo la. Byen rapid, byen rapid. Nou vin nan yon lòt reyaksyon aswè a ki vrèman diferan, men. E nou pa t ap pa fè tout mizik sa yo paske fò nou oblije touche yon ti pati nan politik la. Alèz, alèz, alèz. Paske ou konnen sa konsène nou tout, men. Ah, evidaman, klè, klè. Konprann? Men m vin nan yon ti videyo ki ta fè la yin. E m pral esplike poukisa m vin a videyo sa tou. Yeah, yeah, yeah. E konprann? Se yon speech, nou ka di se yon speech. Yeah. Se yon e ke Donald Trump t ap fè. Tout moun, anpil nou konn de Donald Trump. Yeah, yeah, yeah. E ke yo fè yon de twa kout katouch dèyè jwè a. Ou konprann? E kòm ansyen prezidan, e ki pa vrèman funny non, bagay a ri non, but nou pral rete sou tout ti detay sa yo men. Alèz. E sa w panse de Donald Trump? Nou konnen w menm ap swiv bagay yo de pre. De kout boulèt li ka yon fanatik sou nou la tou nou pa konnen, watne. Oh, mesye, ann pale, ann wè. Dano t ap fè yon pale avèk pèp li an. Epi tou, lè l kòmanse pale, gen yon katouch ki pase. E yo pa t konn kote katouch la fèt. Men avan de twa minit, epi tou, yo gentan lokalize kote moun ki fè katouch la sòti. Sòti. Epi tou nou wè Secret Service fè yon bon travay. Bèl travay. Bèl travay ki te tan pran prezidan an. Prezidan, wi. Oh. De tan pran prezidan. Bon wè m di. Bon wè m di prezidan. Wi, nan pwoblèm. Ou wè lavi, men lavi p ap di nou watne. Mwen pa di vini pran ansyen prezidan. Wi, wi. Nou wè yo pran prezidan, yo te tan kouvri prezidan la. Yo make sure yo make sure yo al avè l to safety. Yo al avè l to safety. Bravo pou Secret Service. Yeah, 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 yeah. Mwen, daprè tou, mwen, m ta renmen konn kisa k te pase avan. Mwen, swadizan, mwen, m te tande, swadizan, m tande, ti moun ki ta fè sa tou, ta sanble gentan mouri tou, m pa konn si se vre. Wi. Daprè nouvèl. Yeah, daprè nouvèl. Men, m pral fè yon bagay pase rapid pou m pale avè w. E, m gen yon pwòch mwen menn, lè bagay sa pase, m rele misye, misye di m, e, m ap di, yo, men sa k pase la, pa yo fè de twa katouch dèyè Dano, men. Sa k gen la? E, misye di m, ah, se pa kòmsi misye pa konsène de sa k fèt la, non. Yeah, yeah. Misye di, yo, men, m pa t ap sezi pou m wè sa se pati taktik politik misye. Ou konprann? E pou m ba w pale, pou w konprann, on nèg, e pa menm on nèg, on ansyen prezidan tou, e misye sou wout pou l prezidan paske misye ki devan nan tout. Paske bagay la gentan kalkile deja. Yeah, yeah. Yo gentan misye an avan de, ou konprann? De yon pakèt lòt k ap ki pase vòt tou. De sa k ap mennen kandida yo. Kandida, yeah, yeah. So, pou nèg la ki Secret Service, e sèvis espesyal, sekirite espesyal, distans nèg sa yo, perimeter, lè m di perimèt la, m pa menm kwè perimèt la, shooter sa t ap jwenn yon chans pou l anndan perimèt la. M kwè nèg yo gentan sekirize outside perimèt la, jwè sa t ap outside perimèt la, boulèt li an pa t ap gen ase fòs pou l ta menm arive jwenn Dano. Lè misye di m sa, m di, yeah, man, sa gen lè yon taktik politikal. Politik. So, pou moun ki gendwa pa twò konprann tou, gendwa se yon taktik Donald kreye, yon fason pou l ka pase pi rapid, pou. Non, pou l okipe espas media. Ya, ya, ya. Paske se sa k ap fèt la tou. Wi, se sa k ap, l ap bon pou li tou, l ap bon pou li. Evidaman, evidaman. Ya, m panse sa, m panse sa anvan Nèl antre. M panse sa li vrèman, sa l di a li vrèman gen rezon paske lè w ap gade yon espas, yon prezidan, menm si l gendwa pa prezidan ankò, men se yon ansyen gran, gran prezidan. Youn nan gran prezidan. Ta fèt konsa, menm si li a ta ase laj, m panse ke t ap gen ase je, t ap gen ase sekirite pou yo pwotekte prezidan sa, epi pou gwosè dezòd sa. M pa ta panse, m panse jwè sa pa t ap menm jwenn chans pou l menm anndan perimèt, pou l ta osi oze, pou l ta menm fwote. E sitou tou, lè prezidan sa yon kote tou, gen lòt swa e kamera, lòt bagay, ki gen dwa pa menm nan antouraj la menm k ap voye je sou yo, paske yon prezidan pa yon jwèt, ann di l konsa. Sa w panse de sa m di a? Bon, ou fè yon bèl avanse vrèman. Anvan yo parèt nan yon evènman konsa, nèg yo scan, nèg yo scan kote prezidan an pral kanpe a, epi tou antouraj yo, yo konn tout moun k ap vini. E ti moun ki moun ki fè travay sa ki tire a, li pa t gen yon chans vrèman pou l ta anndan kote perimèt la, kote evènman an pral fèt la. Yonn nan bagay ou fè, ou pale tou ke e sa t pase a se yon gwo bagay li ye nan politik e Donald Trump la. Nou moutre, ou ka wè ke sa t pase a, li bay plis fòs nan mouvman misye ap fè yo. Paske nou gen dwa, nou gen dwa pa konprann, nou pa politisyen. Men sa. Talè pou m pa konprann. Ebyen poutèt sa m di fòs la ke w di a, e poutèt sa m di se ka ete yon taktik de Donald Trump pou Donald Trump pou li ka, ou konprann, ou mèt ale, se poutèt sa m te di sa. Pou l ka avanse nan, nou wè Donald Trump yo takle l anpil nan tout, nan tout bagay yo takle l. Men kounye a la, sa t pase a popilarite misye vin plis. Plis, wè. Evidaman, ya, ya. So si misye te gen 50 ou 60 pousan pou l prezidan, now nou gen dwa di li gen yon 80 pousan. Rèd. Byen rapid, ki monte byen rapid. Rèd. Ki montre byen rapid paske li montre e fòs, epi tou Strength. Strength. So nou wè ke nan evènman sa yo, se pwoblèm nou genyen nan peyi a, nou bezwen yon prezidan ki ka montre. Ki ka montre. Ki ka montre yo se yon grenn nan bouda. Nan bon kreyòl. Mi sa. Se yon bout. Se yon bout, ou konprann? E listen, ou te mèt pran m nan boulèt la vrèman. Men nou djanm. Men kanpe la, nou la men. Nou la men. Nou la. E li fè mouvman an tou, ou ka bay moun yo gade, gade. Nou pral goumen an men. Nou pral goumen, n ap avanse pi rapid, yo te mèt ap ba nou boulèt. Ou konprann? Rèd, rèd, nou kanpe la rèd mèt la. Rèd, rèd. Non, sa reprezante anpil bagay ke de yon prezidan, ou pa konprann non. E m pa pral moutre m di m fanatik, ou oblije M open, you know what I mean? So, sa moutre strength nan yon prezidan. Fòs. Ou konprann non? E vrèman, kit se yon taktik. Bon, menm si se yon taktik ke l te ye, ou oblije apresye sa. Non, m apresye sa anpil. Sa mande anpil pyon a move, a deplase, ranplase. Paske pou w ka prezidan, fò w jwe tout pyon yo nèt. E tou, Pou ta fè sa tou, fò ta jwenn yon jwè pou ki ta deside di yes, m ap sakrifye tèt mwen pou ka gen. Pou ka gen. Paske nèg ki fè boulèt la, e sakrifye l sakrifye tèt li. E sakrifye, e sakrifye, ya. Paske l konnen l pa t ap gen yon chans. Depi l fè yon boulèt, y ap lokèt li, y ap mete l atè. Evidaman. E m ap fè, m ap fè. E m panse tou, e m panse tou li pran nan kou, pa konprann tou. Non, jan m di w la. Sa k fè m, sa k fè, non, sa k fè m di, ou pa konprann nan. Si se òganize, misye se yon sakrifis li fè. Sakrifis men pou kisa l mouri, ou te gen dwa. Non, sakrifye tèt li pou Donald Trump prezidan. Damn! E sa m la m avè w wi men. Rèd rèd wi mèt la. Sa vle di pa gen okenn pwoblèm pou l pèdi lavi l? Non, wi, oh! Ah monchè, pa la misye non men. Wi, pa gen anyen, pa gen anyen moun pap fè lè ke yo gen yon moun yo gen yon moun yo renmen. Yo vle ranpla, mete l la. E fò m montre w tou, yonn nan bagay, yonn nan bagay m ap montre, yon bagay ki vrèman montre, k ap montre dan listwa, se pa tout moun ki pran, ki pase nan evènman Donald Trump lan pou l te ka menm pale non. Ou wè nèg la, ou wè prezidan an kouche atè l ap di ba l pran soulye l wi. On moun ki, on moun ki gen yon boulèt ki fwote bò zòrèy li. San nik. Tou lopital. On bò nan kè w detan. Detan wi, evidaman. Wi, epi san ankò, bagay ki ka dekontwole w sou plas. M ka di w ke. FBI kouvri li di, let me get my shoes, let me get my shoes. Ban m pran soulye m. Li tèlman alèt, li tèlman on moun ki djanm, ki djanm, ki djanm. Ou ka wè li menm ou santi li pèdi sou li. Li pèdi, bon, evidaman. Yo, pandan m di w sa, m sot di jwè ki fè bal la, se yon sakrifis. Pa vre? Lè Secret, lè ejan espesyal yo leve a misye yo kouvri l la, se sakrifye yo sakrifye tèt yo wi. Yo kouvri misye. Sa vle di kenpòt lòt bal ka vin, l ap pran yo olye de misye. So pou moutre w sa e lòt sakrifis ankò. Non, e pa manti, sa son. Ou pa konprann non. So, ann gad ti videyo a, paske li enpòtan pou nou wè ti videyo a. Pou moun yo ka konprann sa k ap pase a. E, let's go with Donald Trump. That chart's a couple of months old, and if you want to really see something that's sad, take a look at what happened. Pla, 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 get down, get down. Bal se kòmanse chante, epi yo di, tonbe, met atè, met atè, ou konprann? Epi misye gentan koule l menm. Katouch toujou, wi. Anpil katouch. So, katouch ap tire, misye plonje atè la. Konprann? Epi moun yo gentan vin kouvri l la tou men. Yo kouvri, e m pa t gentan pran tout videyo a, men yo vin kanpe a misye. Lè yo kanpe a misye pou y ap evakye l de espas la. Misye di, let me get my shoes, let me get my shoes. Ban m pran soulye m, ban m pran soulye m. Li djanm. Boulèt gentan, katouch fè misye pèdi grenn soulye l. Men, men yonn nan bagay ke nou, nou pa pran tout videyo a, but yonn nan bagay, gen yon sniper ki te sou yon, ki te nan menm evènman, ki te gentan shoot. Ki te shoote. Ki te gentan tire sou shooter a. Yo, yo. And nou, bèl travay. Ya, ya, m panse sa ogmante popilarite, paske nou ka di. Oh, of course, monchè. Se youn nan, se youn nan evènman ki kenbe tout semèn nan la, ki kenbe, se youn nan bagay ki kenbe tout semèn nan la, e sa k ap fè la une. Daprè mwen, se sa k pral fè misye prezidan an menm. Enben, nou, nou. Avèk social media sa. Wi, wi, wi. Jan. Wè tout nèg, ou konprann, bò zòrèy yo, E menm pansman. Pansman, bon, mwen m. Tenis gentan fèt. M bliye men, oh, bon, ah, pale de sa. Pale yon ti kout, men tenis fèt, wi. Tenis gentan fèt, wi. 50 Cent a gentan al jwe, li gentan fè 50 Cent. Pòtrè 50 Cent epi yon pòtrè. Ah, li gentan 50 Cent gentan pran opòtinite sa pou l capitalize, pou l fè kòb sou li. Pou l fè kòb sou li. Many men, they wish death on me. Blood in my eyes. Non, bèl vibe. Konprann? Se yon peyi konsa li ye. Ban m fè yon ti rapwoch antre sa avèk listwa ayisyen. Lè n ap gade Kapral Amò, ke daprè listwa yo li te pran yon boulèt li kanpe ankò pou l di ann avanse. Kòm m pa konnen istwa m nan trè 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 byen fò m di sa, men ti sa, ti pati sa, Ou fè yon ti rale vini. Yeah, m fè yon ti rale vini avè l pou nou koral, pou nou fè yon ti remak avèk sa Prezidan Trump prezante. Jodi a, yeah. Se vrèman, vrèman. Men prèske menm, menm. K ap rete nan listwa pou. Ou ta vle di misye gen yon ti kapral amò nan sa? Misye gen yon ti kapral amò kanmenm. Menm si yo di black pa pou, pa pou. Wi, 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 wi. Yo di black pa pou Trump, but misye gen yon ti san. Misye gen yon ti san. Yon ti san kiyès? Kapral amò. Yon ti san kapral amò te vide sou misye kanmenm. Yo, ban m di w. Ayisyen Biden yo, paske Ayisyen Biden yo fil kounya papa. Wi, Biden yo fil. Yo pa negosye Biden yo non. Ayisyen genlè pa fin kontan tou ke prezidan la. Bon, e, bon, e shit man, bagay kòman kijan Trump pap prezidan la non. Se pa pale nan bouch non, misye ap mennen nan tout e kalkil poll ke misye devan la. Misye devan. Avan, bon m di w, avan yon nèg gen 2 3 mwa deja, bon m ka mete l 4 mwa. Menm li ka plis ale de 6 mwa. Yo gentan konn nèg la pral prezidan menn. Pral prezidan. Paske nèg la vin ap mennen. Yo fè kalkil yo nan poll la. Gen anpil moun yo pral mete w early voters, moun k ap vote bonè. Nèg sa gentan prezidan menn. Epi w vin jwenn bagay social media sa, yon ti buzz ou bezwen. E sa l fè la wi. Ou wè lè yon atis vini l fè yon ti buzz. E poutèt sa lè patnè m nan di m di shit man, misye yon ti buzz li te bezwen menn. epi bòz la. Pa gen manti nan sa vre non. Pa gen manti nan sa non, e gòl li ye. Bon, bon, ou wè ti pansman sa, ti pansman sa bò zòrèy e N ap kenbe l la nèt. Pansman sa poko ap soti non. Lè l tou ap gade sa li menm. Sa fè rès wout la pansman. Non monchè, pansman pa ka soti. Wi, si l ta vle soti li ap ba l yon kout frèt. Oh! Pa gen moun k ap retire pansman sa. M wè ti e. Se yon logo pansman sa. Pitit misye pale. Oh yeah. E granpapa m, yo ba l anpil, yo fè anpil sou li, yo maltrete l anpil, yo ba l anpil move nouvèl, yo ba l anpil tèl bagay, but granpapa m kanpe la. Djanm. Ameriken, Ameriken vòlè wi. Mafya fini. Ou konprann, ou gen konpasyon pou li, pou popilasyon ap gade timoun sa k ap pale, ou di, oh Bondye. Wi, ann al vote l non. 17, e pa 17 an l genyen? 17 an wi. Oh, gad lavi. Gad jan yon timoun konsa ap pale de granpapa l. Oh Bondye. Ann nou vote l, ann nou voye l monte. Antouka, e. Nou pa vle rete twòp non sou emisyon la. Sa rete twòp man. Nou pa ka kite bagay sa pase pou nou pa pataje l avèk fanatik yo la. Kot Ayisyen m pa bezwen konnen paske m konn Ayisyen yo deja yo pa feel Trump se Biden yo so. Men pa gen wout pa bwa. But fò nou pa bliye se opinyon nou. Se opinyon nou, se opinyon nou. So, nou te pataje sa epi fanatik konn sa li deja. Nou te vle pataje sa avè nou. Wi, si w gon bagay ke ou pa t rann kont, si w te gon bagay tou te rann kont, si w te gon bagay ou vle plis konn sa, kite l anba kòmantè, pataje l ansanm avè nou epi kite kòmantè, pataje videyo a, like videyo a epi swiv nou sou Instagram, TikTok, Young Jack TV, epi nou konn sa l ye deja. Hey man, you already know it's the gang. Ciao.